Demwazèl sa n ap gade la, li rele Chrismy. Jenòm ki chita bò kote l la, li rele Bingo. Yo chita ap pale. Mesye sa li menm li se DS. Depi lè manman l pati, se li menm ak Chrismy k ap viv nan kay la. Ebyen li te jwenn Bingo ki t ap viv nan lari, ki pa t an bon eta, li pran l mete lakay li. Aprè kèlk jou, ann swiv pou nou wè kòman Bingo pral reyaji avè yo. Chèf men, fè m alèz. Si paran m te fè sa pou mwen, se konsa m t ap poze m nan kay, m t ap gen odas nan men. Mwen kanmenm gade. Nan kay blòdè m ap rete. Se lavi kanmenm, m oblije poze m. Si m ka di m rayi paran m, m p ap di m rayi yo non. Kanmenm se lavi e konsa pou sa te ye. Kanmenm m fyè de yo paske yo te mete m sou tè a. M panse gen yon jou kanmenm, lalimyè m ap klere. Tout bagay byen isi. M la byen. Wi. Mwen panse kòman manman te Tout bagay kanmenm. Mwen son gras Bondye fè paske m pa t janm espere ke yon jou ke m t ap jwenn yon kote pou m arive dòmi, m p ap travay, m jwenn yon moun k ap ban m manje, bwè. Kanmenm, m vrèman fyè de frè w la paske se yon bon bagay li fè mwen kanmenm. Ebyen, bagay konsa li ye, so m panse fò w pa strese, alèz. M chache alèz paske ta di m fondaltan nan lari, m ap viv avèk yon pakèt moun ki nan lari, yon pakèt timoun, jenn gason, prèske pa konn kote m dòmi, gen de lè e tann m ap tann lè pou m dòmi, m ap sou bwa. Men kounye a la, m ap dòmi sou kabann. M chita sou yon bagay dous. Paran m se kay yo te konn fè, sou chèz yo te konn chita. Alèz, alèz. Ok, pandan se tan m ap pale avè w, fè yon ti pale m de lavi m. Waw! Bagay sa m prèske pa ka esplike l non paske a chak fwa m ap panse ak sa, m santi m tris. Paran m mouri depi lè m te gen, manman m mouri lè m te gen 8 an. Sou 2 zan apre manman m, papa m rive mouri. M vin pa gen okenn moun ki pou pote m sekou. M just se nan lari m ye. Se moun k ap lonje men ban mwen. Moman lari a te vrèman difisil, te vrèman di. M te gen yon dlo ki t ap koule nan je m chak jou. Chak m leve, m wè m kouche, gen de lè m pa jwenn dra pou m kouvri, se katon a katon m ap kouvri. Waw, moman an te vrèman di. Kanmenm, kounye a m ka di ke m nan paradi, paske m santi lè m te nan lari a se te pou se nan lanfè m te ye. Men kounye a se te pou nan paradi m ye. Kò m alèz. But, depi m leve, m gentan jwenn yon ti te pou m bwè. Aprè yon lè ankò, manje gentan fèt. M santi m alèz anpil. E fò w santi sa tou paske m retounen ti telefòn mwen nan men m, m pa fè anyen, m pa ti la m byen bèl. M alèz. But, apre sa di m nan, kòman w ap viv ak frè w la nan kay la? A mwen ak frè m nan, nou vrèman alèz. Nou alèz anpil anpil. E konsa tou nou bezwen pou w alèz ansanm avè nou. T ap vrèman fè m byen. Men, m pa konn si m pa vle deranje w twòp, paske imedyatman m konn ansanm avè w, m ap poze w kesyon de paran w, sa ka vin rann ou malalèz. M pa bezwen vle twò enkyete. Ouff! Mèsi God la paske m te nan lari a, ou fè m antre an byen. M panse ke gen yon jou kanmenm m ap esplike w kòman vi a te ye, kòman vi a te pase. M ap gen kouraj, moman sa m ap santi m alèz pou m esplike w pase. Menm ke m gen tout laj sa, m pa janm. Se tankou yon sikatris li ye, pa janm ka efase, li pa janm ka soti. Mwen se ka eseye fè konn sa. Se pa tout moun ki gen chans sa, pou yo sòti nan lari sa pou yo rantre non. Waw, ou konnen m ap felisite w. Sa k pase? Tout ok? Ou poze w avèk sista la? Sista cheri. Sa w konnen m gen anvi di la menm? Sè la vrèman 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 bèl. Mèsi. M panse ke genlè ou te bèl fanm anpil. Ou pa te bèl fanm non, ou genlè bèl fanm anpil. Oh, m pap ba w manti frè, manman m se yon fanm ki bèl anpil. So, m pap ba w manti, m fyè le fè ke m gen yon manman konsa. Answit, li ban mwen yon ti sè tou, yon ti sè ke m tèlman renmen, anfen, e m pap ba w manti. Aprè e manman m, m jalou pou li anpil. A rezon, a rezon. So, m pap ba w manti. Paske wè, li se de grenn zye nan tèt mwen. Enpòtan, enpòtan. Paske bèl timoun sa yo menn, nèg yo pa bezwen konnen si l te bèl a si l pa bèl, se tcheke y ap tcheke yo, talè yo tande pss pss nan lari a. But, anfen, paske. Non, ou pa bezwen kite m, m konn sè m nan, e m konn kiyès m gen. So, m fyè de li anpil. E poutèt sa tou, manman m redi anpil tou. Li fè yon pakèt efò avèk nou. Menm si w wè ke manman m pa la, men l toujou e fè mwayen posib pou l kapab voye e lajan pou nou, pou nou kapab fonksyone. Ou konprann sa m di w la? Donk, sè m nan pa pral triste pou nenpòt bagay. Paske gad kote n ap viv la, Tati. Ah, yon gwo kay, bro. Gwo kay. Ou pa manti. E papa m te redi anpil tou pou l te kapab mete manman m atè. Li pa nan lakay pa m. Men kanmenm, m panse yon jou m ap gen yon kay konsa. Non monchè, pa enkyete w menn. Depi w kwè nan rèv ou, yon jou w ap fini pa rive. Ou konprann? Aprè sa, kòman moman lè mwen te sòti ya te ye pou nou nan kay la? Ah. Nou t apèn ap pale la. Ok, ou kòmanse alèz kounya a? Ah, m vrèman alèz. Yo, ou mèt mete w alèz wi papa. E kòmsi se lakay ou te ye frè? Sista di m mèt alèz anpil la. E m santi ke e mwen viv alèz, sa fè plezi. Anfen. Bro, sista se mwen e mwen se sista. Ou wè sa ke l di w, ou mèt kwè. Ou wè sa m di w la? Paske yon sèl a nou ye bro. E nou toujou e la pou kapab ede yon moun ki nan nesesite. Ou konprann sa m di w la? Se sa k koz lè ke mwen te jwenn ou, m pale ansanm avèk li e fason ke mwen te wè w nan lari a bro, m pa t ap ka kite w. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann sa sista, ou anfòm cheri? M anfòm wi. Bon, m kontan wè w la ankò wi. Paske m p ap ba w manti, m nan lari a, avè w sèlman m ap panse. Oh non, pou tout tan m ap pale avè w pou wè. Waw. Ou te nan lespri m frè m. Ou manje cheri? Ah, m gon ti manje m ap fè la. E frè li poko pare? Li poko fini. Konnen m t ap pale avèk ou. Ok, ok. Bingo, mèsi pou ti tan ou te ban mwen an. M panse yon lòt fwa n a pale ankò. Ou pa bezwen mèsi, but kanmenm, mwen pou di w mèsi paske si w pran ka mwen, ou asepte vin chita pale avè m. Mwen pou di w mèsi. Donk merite mèsi a pa mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, m ap vini, m pral fin fè sa m fè. Ebyen ok sista. Al fin fè manje a. Dakò. M ap fè yon ti pale avè w la. Yeah man. Se jan w wè ke Joe la man. Ti manje a kwit. M renmen sista anpil men. So, li fè kè m kontan. Wè, li toujou pran swen m nan kay la. E ou pa bezwen enkyete w men. Wè, lè ke mwen ap manje yon bagay frè. Menm si se ta yon pen, m ap kase l pran mòso, m ba w mòso. Ou wè sa m di w la? E li te mèt yon kiyè manje tou, m ap pran demi, m ap ba w demi. Paske depi w la, se avèk mwen w ye, ou sou responsablite nou. Ou wè sa m di w la? Ou pa bezwen enkyete w de anyen. De manje, de abiman, tout sa. Non, ou pa bezwen enkyete w. Ou wè, e nan semèn nan la ki gen pou vini, kanmenm, m ap fè yon fason pou m kapab ale nan, mennen w nan shop, pou w kapab al achte bèl rad pou w kapab fonksyone. Mèsi davans, men. Sa fè mwen anpil de lè m ap souri, men gen lè tout dlo ap sot nan je m. But, kanmenm, m santi m alèz, m santi m fyè anpil. Pa konn konbyen fwa m te ka di w mèsi, my sister. But, difèt ke w te vin di sista w ke ou jwenn yon moun nan lari a ou konn met lakay ou, l asèpte, ou pa t menm konnen m pa zanmi w, m pa fanmi w, ou just fè sa mwen. Yo, pa enkyete w, pa enkyete w menn. Pa panse avèk le passé menn. Donk, prefere w plis panse avèk futur menn. Sa ke w gen pou w jere demen. Ou konprann sa m di w la? Antouka menn, ou konnen m te nan lari a lontan menn. Epi tou, m pa t gentan pran anyen. Paske m konnen sista pa fè manje. M prale nan kizin nan. Sa fè yon bon ti tan n ap pale. Petèt m ya m pral se yon ti goute m pral nan men fè. Epi ok men. Kòman w alèz? Ou panse y ap ret alèz konsa? Y ap gentan konnen. Mwen konn sa m pral fè pou yo la. Gade, l poko vini, l ap bo, l ap bo sèl, ou pa gen sèl pou l bo. Met tèt li sou li, l ap ale. Konn sa m ap fè pou yo, y ap sezi. Toujou. Freo! Sista! Sista, sa k pase? Manje a pare cheri? Li poko bon non. Oh, toujou? Mwen mete l nan dife bonè. Oh, ban mwen. Oh, a pa bouyon sista? Wi. Waw! Ou bwè bouyon? Oh, pa bwè sista. E zanmi w lan? Mwen bwè anpil. Misye ap bwè. Oh, misye fè tout jou sa nan lari, fò l bwè bouyon pou l ka gen fòs. Se poutèt sa m fè l bwè. Oh, waw! Mèsi anpil sista. Aprè sa, ki ji w ap ban mwen la, lè m fin bwè bouyon sa? Yo, men e pou sa m rele w wi, pou ka di m ki ji w ap ban mwen. Pa gen pwoblèm sista, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m pral prepare pou ou. Dakò cheri. Ebyen, bay bouyon plis dife pou l ka gentan kuit. Paske m santi m enpasyan, m gentan pran plis. Ebyen pa fòt mwen. Ebyen fè l rapid sista, paske m pa ka kenbe ankò non. Li prèske bon freo. Ebyen ok sista, mwen gen yon bagay mwen te vle pale ansanm avè w tou wi. Donk kòm mwen wè ou sansib anpil pou Bingo, donk sa ke mwen t ap di w. Wè, lè ke ou fè manje, Si, wè, pa egzanp, bouyon sa w fè la, si w ta ban m 3 bòl, ou ta ba l youn, ou mèt nan 3 bòl la, ou mèt ban m youn edmi, ba l youn edmi. Wè nan kwit diri, si w ta ban mwen 3 kiyè, ou mèt ban m youn edmi pou l ka jwenn youn edmi. Paske mwen li la, li pa gen lòt kote l ap manje. E li kòmsi yon frè pou mwen. Èske w sa m di w la? Donk, e n ap fè yon fason pou nou kapab familyarize nou ansanm nan kay la, pou nou kapab viv an fanmi. Ou konprann sa m di w la? M konprann freo. Donk, se sa ke mwen te vle pataje avè w. Ebyen, sista, w ap pran mwen. E, talè, sista, m gen yon bagay ankò mwen te vle pataje avè w, cheri. E, ya, sista, e gen yon lòt bagay m te bliye di w wi. Manmi di m konsa li voye yon kòb pou nou. Men m p ap kite al dèyè kòb la non paske m pa santi mwen oke, sa pa wè m te nan lari a mwen antre. Donk, e demen si Dye ve, nan maten m pral dèyè kòb la. Lè m vin avè l, m ap ba ou kòb pou w kapab achte tout sa ke w bezwen, e pou w kapab achte bagay pou w kapab mete nan kòb sa nan pòch mwen pou l ale. M ap fè tout sa k bezwen pou kòb sa nan pòch mwen. Konprann pou mwen. Bon, m ap prepare m pou m al nan bank lan, paske fòk m ale bonè pou m ka gentan al dèyè kòb sa. Donk freo, ou gentan sòti a? Wè, m prale nan bank lan. Ok. Sa m konnen, sista m pa t kite m sòti nan lari a nenpòt kòman. Wè freo, fre? Oh, nòmal. Ok, mèsi. M pran pyès yo. Ah, sista, ebyen, mwen nan lari a. Wè m sòti, kè m dèyè paske m kite w. Ok, fò w fè pridan wi. Ok, ok. Dakò. Dakò, cheri. M ap vini. Dakò. Ok, fè manje manje, wi. Wi. Ok. Bingo! Yo, frè m. Soti a, wi. Soti yo la. E, m pral di yon bagay la. Ok. Men, pridan wi. Ok, mèsi. Dakò, lè m vini n a pale. Ok, bye. Respè wi. Ouff! Mwen fè jounen an nan lari, se yon jounen fatig. Oh, bon, mwen vini. Bingo! Misye genlè sòti. Mwen gad si sista vini non. Sista? Tout moun genlè nan lari. Sista ka nan chanm li an tou, m pa konnen. Mwen antre m al retire rad la sou mwen. Bon, ti la li kòm la, mwen pa jwenn sista la. DS! DS! Chrismy! Kèt. Ou genlè pa la? Tande ou t ap pale afè kòb. Kèt. Jodi a misye te al dèyè kòb la. Kèt, men misye ap dòmi. Misye chache kòb la. Shit. Kòb sa. Bingo! Sa w ap fè la? Sa w ap fè la? Kisa w ap fè la? Yon masaj? Yon masaj ou t ap fè mwen? Ebyen, ou pa bezwen kòmanse masaj la nan pye m, vin kòmanse nan tèt mwen pito. Se sa fè ri, men se vrèman malere.